la a. E sa fè nou plezi aprèmidi a pou ke nou genyen e komisè Durand la avèk nou. E paske sa k ap pase la a o nivo de Kafou Lamò, donk se d'une pierre deux coups. E d'une pierre deux coups, sa sa vle di pou nou komisè, nou pa pral poze w kesyon, men nou pral pale on jan pou ke ou menm e ke ou met sa an memwa toutotan ke ou komisè di gouvèneman nan pakè Kap Ayisyen an. E avan menm e nou pran lapawòl pou nou di sa nou pral di a, e nou tyen pou nou salye e sekretè jeneral pati politik Pitit Desalin nan e ki bay bòd pati a nan depatman an lòd pou vin akonpanye moun katye Moren e pli presizeman moun Kafou Lamò e ki di nou ke moun sa yo viktim twòp. Dosye lise a nou konnen ke Leta pran sa an chaj. Men ann gade dezyèm ang lan. Si moun ki te vin fè gwo ak sa a sou tè sa a, sou yon tè kote ke Leta antoure e bilbòd pou pwojè a an plas, yo vini, yo pote kloti la ale, e yo di se 52 kawo de tè ke y ap chèche. Donk, espas sa a pa 52 kawo. Donk, pa bliye, nou gen tout klas defavorize a ki dekapitalize tèt yo pou ke yo konstwi o nivo de tout espas kote ke lise a li menm li twouve l la, kote ke lise a twouve l la. Donk, antanke komisè di gouvèneman, donk nou swiv sa anpil nan depatman an, kote ke a chak enstan pakè a, menm lè se pa ou ki konn la, delivre dè papye pou ke e sektè prive a, moun ki gen koulè wouj yo, vin kraze, brize tout ti malere epi yo pran tè yo pou yo ale. Komisè Durand, ki garanti ou kapab bay moun isi a antre katye Moren e komin Milo, kote tè lise a te twouve l la, ke moun sa yo oze defye Leta, yo kraze kloti espas la. Donk jodi a, grenn moun yo ki se senp sitwayen ki pa gen kenn baliz devan yo, boukliye a se te tè lise a. Donk otan de fwa ke yo baskile boukliye a, se ke moun ki kanpe dèyè boukliye a tou deja kraze. Se ki garanti ou pral bay moun sa yo ki dekapitalize tèt yo pou yo konstwi la, pou yo rete, pou kenn grandon, lajan de koulè pa vin kraze kay yo, voa a. Mèsi. Silans, silans. Majistra ap pale, majistra ap pale. Silans. Ban m di nou. M sot di sa deja, li ka fè byen, li ka fè mal. Mwen se legalis ke m ye. Se lalwa m gen kòm bousòl. E m p ap toujou pale kòmsi pou m pran ni aklamasyon ni bravo. Sèl sa m konnen nan dosye sa, tanke m nan pakè a, se ke e BNC, dayè m di l solidèman, e BNC e avoka l la twonpe pakè a. Sa vle di ke 1, l ap toujou fò difisil pou yo vini ansanm avè m avèk yon dokiman pou yo vin di m ke yo gen yon tè yon kote, mwen menm pou m ba yo yon kèlkonk lese-pase. Sa di mwen sa li m pa ladan l. Dezyèmman, m te vini pou m te pale de afè lise an, men nou rale m sou teren. Nou rale m sou teren an. Mentnan gen plizyè fason moun ka fè akizisyon, pa akizisyon non, ka vin pwopriyetè. Si w sou yon pwopriyete, ou pran yon sèten tan ladan l, e ke yo pa janm deranje w, apre yon sèten tan avèk preskripsyon ou ka vin pwopriyetè. Depi w pran yon sèten tan sou li, ou pa janm deranje, apre yon sèten tan ou ka fè valwa dwa kòm pwopriyetè w. Dezyèmman, ou ka achte. Twazyèmman, yon moun ka sede w, ka eritye, eksetera. Sèl sa ke mwen m konnen, kòm komisè de gouvèneman, l ap fò difisil pou BNC ki chode m ak dlo cho sa a, pou l retounen vin nan kote m ankò pou m bay ankenn lòt dlo ki dlo frèt. L ap fò difisil. Sa vle di ke si y ap al chèche bagay a yo, tè a yo, se petèt yon lòt kote. Ou wè? E se petèt avèk yon lòt moun. Se pa avèk pakè sa. Paske mwen m vin pa fè yo konfyans menm. E menm si yo ta gen yon tè la, m vin doute ke yo genyen vre. Paske si yo ka fè sa la, y ap fè l nenpòt ki kote. E m santi ke, konbyen kawo tè yo di yo gen? M santi ke 52 kawo tè sa, yo ka al chèche menm nan Latibonit menm. Depi yo jwenn tè yon kote, se pou yo. Paske chak kote yo rive, y ap al di sa se pou yo, sa se pou yo, sa se pou yo. Donk, m klè sou li. M ap fè sa lalwa mande pou m fè. Nou ka toujou vin pwopriyetè, men si se tanke komisè gouvènman, sa nou wè la nan pakè a, l ap fò difisil pou moun sa yo vin mande e posiblite pou y al chèche tè, paske m pa vin kwè, m vin doute de efektivman de pwopriyete ke yo gen nan zòn sa yo. Mèsi. Mèsi komisè Durand. Donk mwen menm, m prete vwa tout moun ki twouve yo nan espas la pou ke nou remèsye ou kòm otorite nan depatman an e ki te chwazi deplase, e ou deplase ou vin la 2 fwa, premye fwa m pa t la men yo di ou te la, e yè ou fè konferans, e jodi a ou te chwazi vin la, donk nou panse e se yon fè nòmal. E nou gen pou nou vin, nou gen pou nou pale, mesaj nou pote a nou gen pou nou pote l, men an atandan e ke nou pa konnen komisè si ou prè pou ale oubyen èske w ap fè yon ti rete tande moun yo si ta gen kèk kesyon ap poze, men m panse ou gentan eklere antèn yo ase. Sèl sa n ap di w, pwoblèm ke nou menm nou genyen kòm klas defavorize e kòm desandan dirèk de Desalin, e tout gran espas lib ki genyen kòm tè, se pou gran nèg, gran fanm yo ye, yo pa janm pou nou menm. A nenpòt ki moman ou vle ou jwenn papye pou li, se ki kote papye sa a w ap sòti? Se pwoblèm sa nou genyen. Paske Ban m di nou yon bagay. Gade, m pral di nou yon bagay, nou pral etone. Wè komisè gouvènman sa ki anfas nou an, se li ki gen plis ledmi nan mitan tout moun sa yo ki nan afè tè yo. Gade, aktyèlman nan biwo m, m gen 4, m gen 5 dosye kote moun vin mande otorizasyon pou yo fè swa apantaj, swa M kenbe yo. M di moun yo vini. Yo pa vle vini. Paske yo konnen ke sa yo voye mande nan pakè a, li pa bon, li pa nòmal. E li prèske ilegal. Donk, se mwen ki fè plis ledmi nan mitan moun sa yo k ap fè jan de papye sa yo. Dakò, mèsi komisè. E m panse ke sou dosye sa a ke ou menm avèk moun ki te vin dekonstwi espas la a, donk ou menm ou pran tout mwayen disponib pou ke ou avanse sou yo e ke nou menm n ap kite sa avanse paske delege depatmantal la te vin la a e ou gade menm pozisyon avèk delege a. Donk m panse ke kòm 2 gran otorite nan depatman an, donk dosye yo ap kontinye. E nou ta va manke a devwa nou paske nou genyen katèl meri Milo a, nou gen bagay pou nou di toujou wi men e pou ke pandan w la a pou yo pa ta gentan petèt salye ou, e nou ta va manke a devwa nou. Donk nou gen majistra Telemaque ki la, majistra Elisa Milfort, e majistra Elisa Milfort, donk m panse ke l t ap enpòtan paske sekretè jeneral pati politik Pitit Desalin nan, Jean Charles Moïse pa t ka prezan, men li bay nou lòd pou ke nou akonpanye moun yo nan tout sa y ap gen pou yo fè kòm mouvman pou jodi a e pou toujou. Paske moun yo viktim twòp. Se pa de kay ki kraze nan depatman an. Chak fwa moun yo mèt gen 7, 8 an sou tè, 10 an, 12 an, 15 an. yo vini, yo pran tout kay, yo kraze yo, epi, e sitou jodi a gen anpil grandon Pòtoprens ki bezwen tè pou yo konstwi gwo biznis. Kounye a moun ki gen lajan yo fou la Okap pou ke yo fè fo papye epi vin mete moun deyò, epi pou yo vann grandon Pòtoprens tè pou yo vin fè gwo biznis. Donk m panse jodi a, nou menm, kòm reprezantan mas la, nou pral kanpe avèk tout moun yo pou ke nou avanse avèk mouvman yo. Majistra Emile Fort, ou gen lapawòl pou salye piblik la, pou salye komisè a ki fè yon deplasman.